Sa pa machin trafik non. Ya machin trafik. Alò, mesye. Dat m la men. M pa ka jwenn yon machin trafik. Sa pa machin trafik. Mesye, machin Gonayiv yo, genlè pa pase la ankò. Ish. E kanape a menm, m pa kapote. Kèt. Wouch, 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 wouch. Machin Gonayiv yo genlè pa pase la ankò menm, mesye. E kòman m fè la kanape sa, Jezi? Kèt mesye, jan m wè misye chita la sanble son machin l ap tann. E bagay yo di nan men m la m pa kisa pou m fè. Sanble se vann l ap vann wi. Si misye te deplase la. La machin trafik pa pase la. Fò son lòt kote pou misye ta ale pou l ta al chèche machin an. Lè m desann, m ap fon ti desann pi ba epi m ap poste m yon kote epi imedyatman m wè misye soti, mwen menm menm m ap tounen. Fò m fon dil avè l. Wi, wi madanm, machin poko vin konsa wi. Nan estasyon m ap rive la kounya la. M ap vini, nan estasyon m ap rive kounya la. Desann m ap desann kounya la. Wi. Se Yo di la mann pa tonbe di syèl. Pase jan ye la, fò m gade byen pou m wè. Pase gen kèk ti defo ladan la. Se la. M ap chache kanmenm. Mèsi, m gen yon nèg la m te gentan pase la. Chet! Kòb sa m p ap pèdi non. Fò m ta gentan fon dil avè l avan ke misye vini la. Ay jan ye la sanble se nan stasyon la li al chèche machin. La machin trafik pa pase. Machin trafik pa pase nan zòn sa. M te gentan jwenn vann li la epi m te vann li. Kote machin ap soti la. M te ka leve, m t ap deplase a yon lòt kote. Oubyen m te jwenn yon lòt moun m te vann li. M ap pase l kanmenm. Dayè m te fè nenpòt sa m jwenn pou li m ap bay li. Yo, patizan! Sa k gen la menn? Sa k gen la? Monchè respè wi. Monchè, ou konnen nou anfòm la wi. Pou byen di w la, bon mwen w ap pase kanmenm, ou konnen jèn avèk jèn m oblije rele w paske m konnen nou p ap pa gen ti fanm k ap vin tcheke nou lakay nou men kay ou sipoze bèl, sa vle di ke e sa k fè m oblije rele w la. Pou byen di w m pa konnen kijan sa ye bò kote w, sa m bezwen pase la kounye a la, m pa konnen kòman n ap fè sa paske m santi w bezwen, ou bezwen sa. M santi w bezwen l. Sa k di w m bezwen l? Non monchè, bon ti jèn bagay ou bwòdè, èske ou ka parèt epi e lakay e fanm pa ka parèt lakay ou pou mete pou mete chita sou wòch non. Zanmi nou pa nan pale anpil. Konbyen kòb w ap pase m ye la rapid? Monchè, ou mèt ban m 200 reyais pou sa wi. 200 reyais menm? 200 reyais. Ah monchè, mwen fè mal la, m ale monchè. Non monchè, ban m di w yon bagay. Jèn avèk jèn monchè, n ap pale, se dyalòg ki fè tout bagay, ou konn gen kominikasyon ki fè tout bagay. Monchè, m p ap ba w manti, kòm se sou wout mwen m te ye men m kanpe m, m ap lage sa nan men w. Oh! 50 riyal menn? Ah monchè menn, tanm non, pou kilè n pale menn, bon, n ap pale, met yon bagay sou li menn. Non, non. La, m p ap ba w manti wè, bouch mwen vid la. Ou mèt ban mwen, paske, ou te ka nan sitiyasyon pa m, antouka, se youn kore lòt. Men kòman, ou vann mwen la men, men kòman m ap fè al lakay mwen? Non, w ap tcheke, w ap tann yon machin la, machin pase la toutan wi, machin se voum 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 machin pase. Ou serye? Woy, bon la, la ou wè la, bon kanpe la pou machin pa kraze, paske twòp machin pase la. Antouka, fè jan pou ale avè li, paske mwen pa nan mal tcheke la, m te kite yon moun k ap tann. Pa gen danje. Pa gen pwoblèm non. Pa gen danje. Respè wi. Pa gen cho. Ok, ok, n ap pale. Yeah, yeah. Ok. Degaje w fè kay la bèl wi. Pa gen danje non. Man misye. M pa t ap achte l non men, men etanke se jèn, M oblije ba l love la kanmenm paske lavi se sa l ye, man. Si w wè jèn nan adrese w pa ba l love la, man, yo. Ou pa janm konnen. De tout fason, man, sèl ti kòb la m te gen nan men m, men m bay misye l, man. E kay mwen merite sa tou, man. Lè w blòdè, lè w se jèn, ou sipoze jere bagay yon lòt fason. De tout fason, m ap tann machin k ap pase la pou m ka bwote l al avè l. Yo zanmi pa m. M ka ede w? Bon ki kaka sa? Kot fout malkadi chimè sal sa soti vin vomi sou mwen la menm? Èske m ka ede w? Nan kisa w ka ede m nan? Ou pale. Ye! Konsa Gonayiv frajil? Wè baz, me resi m sot achte bay kanape so sou li a. Wè kanape w sou li a? Me resi a! Nèg la trete malkadi chimè sal. Se. Mesye, m konnen se vòlè nou ye. Lavi sa vre. M konnen se vòlè nou ye. Po, m pa konprann. Ou nik wè m chita sou yon kanape, ou fè sanwont ou. Yo, m pa nan kaka non apa. Gade yon tenten mesye ki gen nan. Wè pou l pa pi mal pou ou la, efase w devan m nan. Gonayiv mesye. Efase w devan m nan frè. Pou sa Gonayiv gen vòlè? E fout fase w devan m nan. M achte yon kanape men misye ap vin di m sesi sela pale. Poko, konsa Gonayiv gen vòlè? Kòmsi jan w ap pale a kanape vòlè. Nèg Sen Michel m ye wi. M ta fout manje w wi nèg. M byen kontan, m byen kontan w di sa wi. Nèg Gonayiv m ye wi. Baz! M achte kanape m chè wi, m ta fout manje w pou kanape a wi. Mwen menm m achte kanape a tou baz. Sa k ban nou wi. Sa pa yon kesyon pou poze m non baz. Pandan m al nan estasyon la m al dèyè machin moun ban kanape a la. Konnya se ou gentan vini la ou vin chita met mouda w sou li. Monchè alo nan mèd pou w tande. Alo nan mèd pou w. Kanape pa l li ye. Enben nèg Sen Michel ap bay piyay. M bay moutre yon bagay. Wè, wè, wè si w pa vle, wè, wè si w pa vle m fè w, m fè w, m fè w tchimen sou kanape la, fout mwen kanape a, merd! Fout mwen kanape a. Vakabon! Yo, achte m achte kanape a, wi men, e kòb mwen w ap remèt mwen li? Sa se ou k konnen. Gade yon kaka. Sa se ou k konnen. Yo, w ap remèt mwen kòb mwen an, papa. W ap remèt mwen kòb mwen an. Enben w ap bat mwen. M pa bezwen konnen non. M ap bat mwen. M pa bezwen konnen. W ap bat mwen. Kòb mwen an w ap remèt mwen. W ap bat mwen. M achte yon kanape. M fè w charite tè Sen Michel, bat mwen. Sa vle di kòb mwen an m pèdi l? Sa ou ka konn mouda w. Ki nèg ki vann ou? M pa konnen non, se yon patnè la m wè la k kanpe la. Misye vann mwen kanape a, li di m ke yo, etanke jèn mèt la, m gen kay, l ap fè kay mwen bèl mèt la. Ok, enben baz, m wè nan kisa w pran. Talè a pandan m chita la, m wè yon nèg pase avè yon bekàn. Nèg bekàn nan? Yeah, misye te gen yon mayo ble. Nèg mayo ble a? Yeah. An, li fout pase anwo. Konsa nèg Gonayiv ye tande baz. Vòlò chat mawon. Menm Sen Michel yo pa vle kite devlope tande. Yo bare Sen Michel pou Sen Michel pa devlope. Vòlò chat mawon yo ye. Baz pa gen danje. Men, ale non ti baz. Ou va eskize m dèske m pouse w menn. Eskize m tou wi. Men pa gen pwoblèm baz. Ou pèdi lajan w lan nèt, m pa ka fè anyen pou ou. Humm. Nèg Gonayiv, vòlò chat mawon yo ye wi.